Jenòm? Nou pa bezwen sezi non. M pap di Widma anyen. Se pa fòt nou, se fòt Widma. Se nòmal pou n ap chante, n ap byen pase sou tèt mawozo Widma. Ban m di w yon bagay Lisa. Ou sonje m te di w marabou? Se pa t marabou m te di w. M te di w lougawou. Ou se yon lougawou. E w ap peye sa w fè a. Frè m nan w ap fè sa, w ap peye. Oke? Mezanmi! M sezi wi. Kenzie, m al rakonte nou bagay sa wè. N ap fè l ap fè bagay. M jwe vin enjoy. Sa m ba Widma avèk Diway lè Ann ale, ann enjoy nou. Kite epav nou. Madam, de lè, silvouplè. Haiti Films. Came in with the style, with the flavor, with the million dollar attitude, smile for the haters, yeah. I've been making rounds, doing favors, I'm the man in the city, I've been feeling like the mayor, yeah. Ok. Bonswa Betty, kijan w ye? Yon chèz chita. M al pran chèz pou m chita. Wi, pitit, kòman w ye? Ah, m la wi, pitit. Dat m ap tann la. Ah, te gen blokis. Tèt chaje. Sa k pase? Te gen zen kote pa w la? Wi, pitit. Moun yo te kenbe di w. Sa w di m la, kòman yo te fè kenbe l? Ou wè rele nou t ap rele, nou t ap rele designer a, designer t ap dòmi. Tèt chaje. Li di moun yo ki te pran l atan, yo te vin sote sou li. Bon, l te reziye l li bay kòb la. Sa w di m la pitit, nou te fè tout demerde nou menm pou nou te. Bon, e pa fòt nou. Men apre sa, yo pa t fè l anyen, te fè. Non, apre sa yo pa t fè l anyen non. Epi tou designer yon bebe l ye, pou yo fè l la. Ah, sa ka rive pitit ou konnen. Li menm sèl, si nou, si l te avèk nou, pandan l te avèk nou an, yo te pote l ok, men. Ban m di w pitit, m ap pale a Designer, li di m li pa gen mennaj non. Sa k pase ou menm, sa w reponn li, sa w di li? Bon, li mande m si m gen mennaj, m di l m pa genyen tou, m wè l sezi. Wi, tout rezon fò l fè l sezi paske yon bèl ti fi ou pa ka pa gen mennaj. Ah, men w konn bagay yo deja. Ou konnen sa m ap chèche a e l difisil nan peyi sa. Kisa w ap chèche? M chèche yon moun ki ka konprann mwen e ki pa renmen pou enterè, ki renmen pou lanmou. Sa k di w Designer p ap renmen w pou sa w ap chèche? Sa k di w sa? Sa k di w Designer gen yon move entansyon dèyè tèt li? Se eseye pou l eseye. Bon, jan yo di w la, lòm chanje a tou moman, ou pa janm konnen. Ah bon? Se fason ke w prale avè l ou pral fè l chanje. Sa k pase? Renmen w pa renmen l pi fò di sa oubyen? Se pa sa, men fòk ou konnen frè Designer renmen avèk sè m. Serye? Poutèt sa k fè w di sa? Ah! Bon, dantoulèka, relasyon mwen ak Designer p ap janm posib. Omwen, si se te pou jwe e ou konnen mwen depi m ap fè relasyon, se sou serye m toujou vini. Machè, pa kouri di sa. Poko grenn bagay. Pa bliye ke Widma avèk tout Nisa gentan nan yon diskisyon. Gen la baz. Ba, sa k gen la? Poze men. M pa wè w nan zòn nan menm. Ah ouais, nèg trankil men, menm pa wè w tou men. Ha? Sa k genyen la? Kòman? Sa w wè? Bon, m pa yon ti manje, m poko manje depi maten, men. Oh, poukisa kesyon sa? Bon, djòl santi, bro. Yo, aprè de jodi, pa janm di m bagay sa, tande, men. Djòl mwen santi, men. Gad jan misye frekan. Non, men vre, men. Non, men. Aprè sa, w pa patnè m ankò, tande, men. W ap di djòl mwen santi, men. Non, kè m ale, tande, men. Bon, m pa janm di m sa deja, men. Bon, ou pa ka di m djòl santi, baz. Ok. Paske m te pale w. Sa k genyen? Ok. E ou menm tou, poukisa w pa renmen a Widma? Oh serye? Pou m renmen avèk Widma? Ou bliye si Widma renmen avèk chè w ke mwen menm se desten w, ou bezwen li sa al dechire m? Menm jan Widma ap byen okipe l l ap byen pase a. Ebyen Widma ap byen okipe w nan plas la, e anplis ankò ou konn kòman pou jere Widma. Non cheri, pa di sa, mwen menm gen mennaj yo piti. Ah li pa t ap peche. Ann kite sijè sa non pitit. An pasan kot sa w te pote a pitit? Sa vle di m pa ka vin la san m pa pot anyen, gade yon fi. Pa di sa non sè m. Antoulèka pitit ann antre. Ann antre non pitit. M byen anvi wè manman w. Pran plas. Mèsi. Kòman w ye menm gason? M anfòm e mwen menm cheri w menm? Ou konnen, mwen la nan koze. Ok sa l ye. Gason m sa w regle menm, sa k pase? Ou konnen manmi, nou la, m ap chache travay, m poko jwenn. Ok. Kòman w konnen? Ou gen responsablite, responsablite yo anpil. Ou oblije chache travay, ou pa ka ret chita non. Wi, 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 manmi, e sa. Gason. Wi. Ou genlè grangou. Non, m bon wi manmi, ou pa bezwen fatige w. M bon. M al chita la, m al chache yon bagay pou ou pase nan bouch ou. Non, ou pa bezwen enkyete w manmi. M ap tann ou. E se o, sa yon bon manman m genyen non. Sa yon bon bèlmè. Gade kò li parèt, li gentan wè m grangou. Kounya men m pral chache yon bagay pou m pase nan bouch mwen. Sa! Wè, sa lè w ap mennen vi w byen, lè w fè respè w bagay sa yo, lè w gen bon bèlmè, e sa, gade pou wè. Kounya la m pral pase yon ti bagay nan bouch mwen. Gason m. Wi manmi. Vin pase sa nan bouch ou. Ah ok mèsi. Mèsi manmi mèsi. Non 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 kounye a w ap manje l. Non m kite l lè m rive ma manje l. Non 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 ou kenbe ou sou. Non manmi si w konnen. Swa w manje chiklèt lan oubyen mwen menm m ap kouche anndan paske si w pa manje m p ap ka ret. Bon m pa santi m ka manje chiklèt kounye a la. Ebyen jan m di w lan ou gen 2 chwa swa w manje l oubyen mwen menm m leve kote w la. Ok manmi pa gen pwoblèm m ap manje l. Dakò. ti bagay cho kanmenm. Wi. Yo, m ba l ou, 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 m ba l ou. M ba, sa pwoblèm mwen vre, man. Yo, ban m di w. Ban m di w yon pawòl. Pa manyen m. Pa manyen m non. Pa manyen m. Yo, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Ban m di w yon pawòl. Atò w pa wont, kounye a la ou fyè dèske w sou la. Pandansetan lang ou long pase sa w pa konnen. Waw! Pa fè m kaka sou mwen. Waw! Shit, gade yon feyton, merde! Oh, shit! Waw! Yo, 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 poze w, poze w, poze w. Pa anvi panche. Pa anvi panche. Si w pa t mawozo menm jan avèk frè w la, ou ta ban m yon ti bagay. Vini. Pa anvi panche. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Ban m di w. Jan nen w, fò ta di de zèl avyon yo, konsa lang ou long tou? Jan nen w long lan, fò ta di konsa lang ou long tou? Avyon long. Se kwa lavi a? Se konsa m ta rete. Pa, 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 da, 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 pa, pa. Wi manmi, m te vin la se pou sèlman di sa wi. Ou konnen m te ba nou mwayen m te al fè achte machandiz, bagay sa yo. Epi m vini pou m te ka gade machandiz yo pou mwen. Ah ok. Li te di w l pral achte machandiz? Wi. Men ok. Men jodi a l te di w? Wi. Sa vle di, ou te wè lè mwen t ap antre kache a? Desann mwen m ap pale avè w. M ba w vag tande. W ap pran pòz ou sou, m ap kwaze avè w. Wè si m pa t gen respè pou fanmi mwen konn sa m t ap fè w la. Bebe, byen dan bebe. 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 Bebe, byen dan bebe. Bebe! Ok manman, m ap tann ou. Apa sa la, apa sa la. Sa w gen la? Kisa? Kisa, kot machandiz ou t al achte a? An ou vin la tou sou, granm maten sa. Wi, sa e pa Widma ou ye la, sa k pase w la? Se pa Widma. Kot machandiz yo m mande w sa? Gade sa m ap pale avè l la. Nisa! Oh! Kòman w frape fò konsa? Menm m ap oh. M ap pale a Nisa, Nisa pa ka ap pase m. Men èske w pa wè l sou? Ou pa wè l sou, ou wè l nòmal? Kot machandiz ou t al achte yo? Manman, sa ye la? Qu'est-ce qu'elle fait? E pa Widma ou ye.